Bonsoir, mesdames et messieurs, e n ap di nou byenvini nan yon lòt edisyon Chita Koze, nan yon lòt epizòd tou nèf de podcast sa. Se yon espas kote nou envite de pèsonalite piblik vin fè yon ti chita pale sou Ayiti, e nou poze pwoblèm yo, e nou reflechi sou solisyon yo tou an menm tan. Jodi a nou gen avèk nou yon figi politik, e se doktè Louis Gérald Gilles. Doktè Gilles se yon medsen, se yon militan politik e se yon ansyen senatè tou. E jodi a li alatèt yon estrikti politik ki rele Nou La. Nou pral fè yon ti pale avèk doktè Gilles pou nou wè konpreyansyon li de sitiyasyon sosyopolitik peyi a. E nou pral wè tou e kisa li panse de e pèspektiv yo an palan de ane 2021 ki gen pou rive sou nou nan 3 mwa ankò. Donk, Doktè Gilles, se yon plezi pou n gen w ansanm avèk nou. E kòm nou te di nan entwodiksyon an, ou se sekretè jeneral yon estrikti ki rele Nou La. E èske w ka pale nou yon ti kras de estrikti sa e kilè li te kreye e ki vizyon li ak ki objektif Nou La? Ebyen, fòk nou di w ke Nou La gentan gen 1 an, paske se yon premye me 2019 ke Nou La te kreye. Premye me 2019, premye me 2020 an, nou sot fete 1 ane nou. Men fòk nou di w tou, selon sitiyasyon ekstrèmeman penib, difisil ke nou te pran nesans, paske peyi lòk te la, e an menm tan, vin gen kowona, men nanpèch ke nou la, n ap avanse. Nou gen avantaj ke osen de Nou La, gen plizyè lidè ladan ki te gen deja yon pakou politik. Mwen menm, mwen konn sa avèk anpil lòt zanmi, nou anndan yon estrikti ke nou te rele Fanmi Lavalas, e ke jounen jodi a, nou rann nou kont vizyon nou gen pou peyi a, se vre, se toujou, se 20 an nou fè anndan Fanmi Lavalas, nou pa renye ideyoloji nou, men gen yon lòt tip dapwòch ke nou vle pou peyi nou, nou rann nou kont ke vizyon sa nou genyen an, nou pa jwenn li, nou pa rejwenn li anndan Fanmi Lavalas. Donk, gen plizyè nan nou menm, nou te pran ti retrè, nou te pran ti rekil de lavi politik pou nou te kapab diskite antre nou e apre, nou vin konstate ke mye vo ke nou mete yon estrikti politik la pou pote yon bagay nouvo a peyi a, ki se sa yo rele revolisyon dous lan. E m ap bay pi bèl egzanp de revolisyon dous, se lè yon moun tankou Barack Obama, ki se yon Kenyan ameriken, yon Kenyan ameriken, sètadi yon Afriken dorijin, menm si se li gen ras blanch nan kò l tou, men kanmenm, nan san l tou, men kanmenm nou wè se gras a revolisyon dous pwone pa Martin Luther King, pwone pa anpil lòt zanmi ki goumen pou les droits civils et politiques des minorités, de tout moun, ebyen nou wè se pa t vyolans avèk zam, se pa t avèk zam, se avèk dyalektik, ebyen nou te vini, nou te vin pa konstate, ebyen ke revolisyon dous lan te vin ateri avèk yon moun tankou Obama prezidan, men se anpil travay. Se travay, nou kapab di tou, travay moun tankou Michael Jordan, moun tankou Magic Johnson e menm Michael Jackson. Donk, nou wè se yon travay de ki fèt avèk anpil, anpil tak, anpil difikilte tou, men ki abouti jodi a a yon avansman nan lit dè nwa Ozetazini. Men ann Ayiti, fas a yon sistèm dopresyon, fas a yon sistèm predatè, fas a yon sistèm kote gwo trip ap vale ti trip, kote nou wè moun yo pa bay moun chans pou yo egziste. Fas a yon sistèm ki renye dwa grann majorite an genyen pou l jwenn dlo potab, pou l jwenn sante, pou l jwenn edikasyon, fas a yon sistèm ki renye dwa sa a, ebyen, pa gen lòt bagay ke nou oblije ofri, se yon chanjman sistèm sa a, chanbarde sistèm sa a. Men nou pa ka fè l nan vyolans, paske nou pa gen plas pou sa jounen jodi a. Ebyen, nou menm nan Nou La, nou di revolisyon dous lan ap pèmèt. lit kont koripsyon an fèt pi byen. Jodi an se pou n gen kouraj pou nou rann nou kont ke dwàn peyi a, APN peyi an, peyi an pa of lajan sa yo ap fè fon nan men men moun an patikilye, pandan ke kolektif lan ap soufri, pandan ke w wè lopital pa gen mwayen pou pèmèt moun yo egziste, ebyen pou pèmèt moun yo jwenn sante, nou panse ke se atravè revolisyon dous lan ke nou ap kapab vini avè l. Gen anpil jèn anndan nou la konprann filozofi an, gen anpil adilt tou ki konprann li, e m vle pou moun yo konnen ke on moun gen dwa trè trè aje, men ou gen on tanperaman jèn, ou vini avèk dè zide nouvèl. Ebyen anndan nou la se sa l ye, se ces idées nouvelles de changement profond, de changement sérieux de yon système prédateur ke nou menm nou mande pou chanje l, pou gen plis sansibilite sosyal, nou kiltive le patriotisme, le sens du bien commun, se sa les valeurs de nou la, e lan nou la nou gen yon bagay nou kiltive anpil, la tolérance et surtout la transcendance. La transcendance se yon valè ke nou menm nou aprann le dépassement de soi. Ebyen se lan lojik depasman de swa sa ki fè ke jounen jodi an nou la, yon apwòch byen espesifik de kriz ayisyèn sa ki mande anpil depasman de swa pou n wè kòman nou kapab retire peyi a lan kalamite, mizèrere politik, ekonomik e sosyal ke l ap viv jounen jodi a. Ok, dakò. Doktè Gilles, e nou la, se Nouvèl Oryantasyon Inifye pou la Libérasyon Dayiti. E mwen eseye vizite paj nou sou entènèt, e jis pa kiryozite, m remake ke Ayiti a, li ekri avèk yon Y olye de yon I, jan tout moun ekri l. E èske se yon chwa oubyen poukisa nou chwazi òtograf sa a? Ebyen se sa, se Nouvèl Oryantasyon Inifye pou Libere Ayiti, se HAYTI. Se pa HAY trema TI. Ebyen poukisa li senp. Se paske nou di son nouvèl Ayiti. Vrè Ayiti a, m rele l nouvèl Ayiti, men vrè Ayiti pa nou an, nou rate l depi 17 oktòb 1806. Paske avan 17 oktòb 1806, moun nou tout ap rele papa nasyon an, si m mande w kiyès ki pè fondatè d'Ayiti, tout moun nan lemond antye yo di w se Jean Jacques Dessalines. Papa m ban m non. Non papa m te rele, li rele HAYTI. E se rete li rete apre 1806, konstitisyon 1806, chanje Y la, li mete HAY trema TI. Ò, lè papa m te ban m yon non, li konn sa l genyen. Li gen siyifikasyon ke l te kache dèyè non HAYTI an. Ebyen, lè Desalin te ban n non an, se paske gen de valè ki genyen lan non. Valè HAYTI an, se di li di ke tè sa a, tè sa a se yon tè ki te gen moun ki abite ladan anvan. Se sa nou menm nou rele Endyen an, men nou menm an bon fransè yo rele les autochtones. Men se endijèn ki te la yo. M pa pale w endijèn nwa ki leve lan peyi a, m ap pale w moun ki te gentan abite zile sa a. Zile yo rele Ayiti, Kiskeya ou Boyo a. Zile sa a se HAYTI l te rele, e fòk tout moun ayisyen konnen se yon ak de trayizon ke n fè a lanprè lè nou konsidere n ap kontinye rele peyi an HAY trema TI. HAYTI se di nou di endyen sa yo, sa yo rele endyen wi, men se popilasyon ki te gentan vini la, nou konnen te gon jenosid, premye jenosid ki te fèt sou tè Dayiti a, nou konnen l, kijan kolon espanyòl yo, kolon anglè e fransè te tiye prèske tout ras la, men gen anpil nan yo te rete, gen anpil nan yo ki te gentan al lan mòn, ki te fè premye mawonaj yo, se moun sa yo. Ebyen moun sa yo te ede Desalin anpil nan endepandans lan. Moun sa yo gen anpil gwòt, gwòt, gen anpil nan mòn yo. Lè yo di w lè Endyen, Bawouriko, lè istwa de Henry, de kasik Henry. Lè yo di w kasik Henry, lè y ap pale de kasik Anakawona, lè Anakawona ap chante lan Leyogàn, li pa t ap chante Ayiti HAY trema TI, li t ap pale de HAYTI, tè mistik, tè montanyez sa, tè ki gen yon bagay sekrè ladan. Se HAYTI a. Ebyen nèg yo vire non an, ebyen nou menm lan nou la, nou mande pou kèlkeswa konstitisyon k pral gen lan peyi an, e m ap sonje ke m ap di n sa, petèt nou gen dwa pa wè l, kit ke se dan 20 tan, 30 tan, 50 tan, jou Ayiti rele vrè non l HAYTI, se yon leson, se yon mesaj ke n ap voye a nos jeunes pou yo konnen tè sa vle di anpil bagay nan istwa de limanite. Donk nou panse fò reyabilitasyon non an fèt e si vrèman yon konstitisyon k ap chanje nan peyi a, jou l ap chanje tout bon, ebyen m panse konstitisyon an dwe bay peyi a vrè non l ki se HAYTI, Non pa Ayiti, se Ayiti, Ayiti. Fòk ou chante non an. Lè w ap di Ayiti, se pou tout moun konnen se pa Ayiti. Non, se Haiti. Haiti se HAYTI, se li menm ki vrè non peyi an. Sa fè nou menm, lan nou la, nou vle vini a non sa pou n enpoze l pou tout nasyon dan lemonn konnen ki kote non Haiti sa a soti. Se pa Ayiti ki gon hayi ladan, ki espre yo fè, pandansetan nou konnen se Ayiti, se non endyen ke endyen yo te bay peyi Dayiti. Ok, dakò. Doktè Jules, avan nou pase nan aktyalite politik la, nou konnen ke anpil fwa sekretè jeneral yon pati, se li menm ki evantyèlman ale kòm kandida a la prezidans. Èske Doktè Jules se yon potansyèl kandida a la prezidans nan pwochèn eleksyon yo? Bon, premye bagay m ap di w, pati a, selon estrikti òganigram li, nou pa vrèman gon moun ki se pic de la mirandole ladan. Nou, dayè, il y a un coordonnateur national, se doktè Renan Armstrong Charlot. Se doktè Renan Armstrong Charlot ki se kowòdonatè jeneral pati a. Kowòdonatè nasyonal, mwen menm, mwen se sekretè jeneral. Se vre, m kab di l, mwen se yon moun ki se, mwen se pratikman lidè, m ka di, bon, se le mot, puiske se pa rapò a eksperyans mwen, pa rapò a pakou mwen, pa rapò a sakrifis ke m fè lan vi m, pa rapò a tout batay ke m fè, se vre, m panse ke si, natirèlman, si pati a t ap voye yon moun a la prezidans, li pa t ap lòt moun, m ta gen dwa di w se Louis Gérald Gilles. Men, sa pa gen sa ditou. Si t ap gen, si pati a prale nan eleksyon, se pa Louis Gérald Gilles ke li t ap ye, se tou senpleman, se yon primè ki t ap fèt, nou t ap gade ki moun ki emèje, paske menm si Louis Gérald Gilles pote sa yo rele yon sètèn ideyoloji apati yon mak fabrik pa rapò a batay ke m genyen, men gen dwa gen moun ki plis gen rekonesans popilasyon an ke mwen menm. Donk nou pa ka kouri di se mwen ke l t ap ye. Men malerezman, m ap redi li, jodi a, nou pa menm reflechi bagay la an tèm de eleksyon kounye a la. Paske nan sa peyi a ye a, m ka di w, nou poko ka pale de eleksyon. Pou pale de eleksyon, fòk gen sekirite. M pa kwè vrèman ke on moun ta kab di ke peyi sa pre pou kouri al mande on moun pou al fè kanpay out nan Latibonit, nan Plato Santral, Okap, nan vil Pòtoprens menm se pa pale, nan katye de, sa yo rele katye popilè yo, yo konn ba l non dwa pou yo blo yo a de moun sa yo, yo priz an otaj pa de bandi. Donk m pa wè kòman on moun ta kab mande m mwen menm pou m ta al fè kanpay pou prezidan pandansetan, monchè, se t ap on swisid. Se eleksyon labatwa, se eleksyon labouchri ke l t ap ye. Donk, nou poko ka pale de kesyon elektoral e m ap redi w tou, anndan nou la, nou pa kouri kwè ke nou la pou kont pa l ta rantre nan lojik elektoral. Nou plis panse ke nou la pre pou l fè, pou l ta menm fè yon platfòm avèk d'autres structures politiques pou pèmèt ke nou ta kapab ale nan eleksyon avèk des structures politiques. E nou menm anndan nou la, nou kwè anpil tou nan emèjans de fanm. Nou panse si se yon fanm ki ta parèt nan tèt peyi a jodi a, pa rapò a echèk nou menm gason nou fè, nou gen tou sa ke nou ap reflechi, ki fè ke nou pa ka kouri di se yon moun, nou pa ka kouri di se eleksyon, men n ap tann yon bon jan CEP, avèk des élections libres, honnêtes et démocratiques nan yon klima sekiritè, pou nou reflechi sou kiyès ki kab ale a la prezidans. Mwen konnen mwen gen kapasite, mwen gen ase rekil, ase de sajès lakay mwen pou m ta di, pou m ta ede peyi m vanse. Si se ta mwen, mwen t ap byen kontan. Men m rete kwè ke gen dòt moun ki osi mye plase ke mwen ki kapab. Donk, m rete kwè se pa menm yon kesyon de moun lan, se ki ide, se ki pwojè ki dèyè nou la, e se pwojè sa a ke mwen menm m ap ki vle, k ap kandida dabò, e moun k ap pote l la, n ap di l bravo. E si se anndan yon platfòm, gen lòt estrikti politik ki chita avèk nou la, ki pre pou yo ta ale ozeleksyon, nou pre pou n chita avèk yo, pou n emèje moun k ap emèje a, moun ki gen kapasite pou pote pwojè a, enben nou pre pou n fè l, men nou pa gen obsesyon pou ale, pou kouri, pou ale a la prezidans. Ok, dakò. Donk, an nou pale aktyalite politik la kounye a. Nou konnen ke prezidan an li menm li lanse yon pwosesis refòm konstitisyonèl e li ta swete ke gen yon lòt konstitisyon an 2021, avan ke nou ale nan eleksyon. Ki pozisyon nou la sou kesyon chanjman konstitisyon an? Bon, nou menm nan nou la, jodi li klè. Nou panse ke li enpòtan pou yo chanje non Ayiti a. Se yon bagay ou ka petèt ou pran l alalejè, men m panse mwen menm li enpòtan. HAYTI a, nou kwè ladan l. Nou menm nan nou la, nou kwè ke jodi an, fò nou konn ki drapo ki drapo nou. Gouvènman sa monte l met ble e wouj, li mete l Longchamp, sa monte l mete nwa e wouj. Mwen ta renmen ke gon konstitisyon ki etabli klèman koulè drapo a. Nou menm nan nou la, nou panse tou, cette histoire de premye minis ki pou al trennen devan yon parleman pou nèg fè kòb yo, fè rakèt avèk premye minis, bagay sa fò l sispann. Nou menm nan nou la tou, nou panse lè yon moun fini kòm minis, ou fin sèvi peyi w, epi pou wè ou bezwen regle aktivite w apre, se yon paleman ki pou ba w dechaj, epi nèg ap fè chantaj, pwòp nèg anndan palman sa yo lan règ koripsyon yo wi, yo ka jwenn dechaj palman ba yo, men minis lan li menm, se yo menm ki pou bay minis, epi yo kenbe, gen moun ki mouri, yo fin sèvi peyi yo pa janm jwenn dechaj. Sa se yon vagabondaj li ye, eskize m, anndan konstitisyon. Definitivman, m panse gen anpil chanjman ki pou pote nan konstitisyon sa a, ki vrèman te fèt nan moman de grande émotion, mwen menm mwen te vote l, men jounen jodi avèk le tan, mwen wè nesesite pou qu'il y ait une nouvelle constitution. Ceci dit, nou menm nan nou la tou, nou ta renmen ke moun k ap pote pwojè konstitisyon an pou nou konnen se pa konstitisyon manman l a papa l ke li ye, se pa konstitisyon pou fanmi l l ap fè. Se yon fason pou m di prezidan Jovenel Moïse, yon konstitisyon twò serye pou se yon klima osi deletè, yon klima kote gen yon grenn mefyans nan popilasyon pa rapò a yon prezidan ki bay peyi a anpil, anpil ti boulòk, anpil ti manti, pou misye pa chèche yon gran konsensis antre toutes les forces vives de la nation. Donk, m panse konsensis lan, li ka jwenn li. E pou l te jwenn li, li konnen byen sa pou l te fè depi dèzane. Malerezman, il a peur du dialogue, il a peur de s'asseoir avec les gens, li woule tout moun nan farin, men jodi an, gen des membres de l'opposition, swadizan ki fè ti diskisyon, pale avèk li, ou wè jan l monte sou radyo, li di, moun ki pale avèk mwen. Or, si w t ap fè yon bagay vrèman pou le peyi, ou konnen bagay la pa ka fèt de fason anba tab, sournwaz, à l'insu de toute la population. Donk, mwen panse ke jodi an, li pa twò ta ke li konprann nesesite pou l voye des signaux très forts, libération des prisonniers politiques, pou l wè ke CEP l mete la, se yon CEP ki pa posib, ke yon CEP pa ka fè des élections libres, honnêtes et démocratiques. Ou pa ka pran ti zanmi w mete nan yon CEP epi ou vin di m ou pral fè eleksyon. Ou pa ka di m ou pral fè yon konsèy pou konstitisyon san ke ou pa vrèman fè yon dyalòg nasyonal a tout moun ki gen dè pwopozisyon. Mwen menm pwopozisyon pa m nan, m pa tande lòt moun fè l. Menm dènyèman, m te kwaze avèk Jerry Tardieu, m kwaze avè l nan makèt, mwen di misye, m vle pou l konnen ke m pa zanmi l ankò, paske l ap fè deba sou konstitisyon, li pa janm vin kote m, alòske tout moun depi yo pale avè m, yo mande m pou sa k kache dèyè HAYTI a. Poukisa m ap pale de ble e wouj, nwa e wouj? Poukisa apwòch mwen trè klè sou yon kesyon de premye minis ki oblije al machande vòt li anndan yon palman, se koripsyon total, se vagabondaj. Donk se pou m pwouve w, anndan nou la, nou gen pwojè pa nou tou, an se ki a trè a la konstitisyon. Men èske mwen menm, m kab kouri pote boure ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse la, si m pa gon garanti fòmèl ke se pa yon konstitisyon ke l ap fè pou ajanda politik pèsonèl li oubyen klan pa l. Donk se la konfyans qu'il devrait établir pou nou tout kab alèz pou n wè kòman nou tout nou rann nou kont de nesesite du changement de cette constitution. An plis de sa, mon cher ami, gon bagay m just sèlman m bezwen ajoute pou moun pa bliye. Cette histoire de peyi ap di tou, peyi an gen pwoblèm akoz de konstitisyon an, m pa dakò. Se vre, m sot esplike on bann pwoblèm pwofon, ideyolojik, kiltirèl ki gen nan konstitisyon an, genyen yo vre, men di se konstitisyon an ki se yon sous denstabilite e de koripsyon nan peyi an, m garanti moun yo, mezanmi, se pa vre. Èske se konstitisyon ki fè on nèg, ou gen on lajan nan men w, ou pran l ou depanse l, ou gen on lajan yo bay pou chanje yon peyi, ou mete l ak ti zanmi w, ou vòlè l, Èske lan konstitisyon yo ba w dwa pou vòlè? Non. Konstitisyon an konbat enpinite. Donk se pa konstitisyon an ki fè ke onè ou gen pou bay moun edikasyon, sante, on lopital ou gen lajan lan men w, ou mete l lan pòch ou e pandansetan lopital pa ka bay moun sèvis. Donk se pou m pwouve w ke pa vin pran pretèks se konstitisyon k fè l, se dabò mantalite nou pou n chanje. Se dabò de dirijan onèt, de dirijan ki vle peyi a chanje vre, dabò kèlkeswa konstitisyon ki monte la a, e kèlkeswa moun ki vin prezidan sou ejid li, si moun nan pa eli de nesesite pou n chanje yon sistèm de koripsyon ki gen nan peyi an, yon sistèm antinasyonal, kote ke ou pa wè nasyon egziste, se dabò yon eta fò, represif, predatè e obskirantis, m garanti n, sa n fè la, se lave men siye atè, se pa yon kesyon de konstitisyon. Se vre, la nécessité de ce changement est là, men m pa vle yo konprann ke konstitisyon se priyorite peyi a jodi a. Priyorite a se dabò nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou fè peyi a rekonsilyasyon de leta avèk la nasyon. E pa rekonsilyasyon avèk pouvwa non, se dabò rekonsilyasyon de leta avèk la nasyon pou nou tounen yon nasyon fyè, pou nou kòmanse pa fyè de nou kòm Ayisyen, paske m vle pou nou konnen menm dyaspora yo, se yon konstitisyon ki dwe, se vre, bay dyaspora a chans pou l egziste, paske lè pi nèg yo bezwen fè kanpay, y al nan dyaspora, yo di viv dyaspora. Yo fè ti fundraising yo, apre kan yo fin monte o pouvwa, yo bliye dyaspora. Men, fòk nou konprann ke jodi an, fòk entegrasyon dyaspora fèt politikman, sosyalman, bon, li kiltirèl deja, paske yo menm yo kwè nan Ayiti yo, men se pou n fasilite yo. Donk, men sa k pi enpòtan jodi an, se volonte a. Konstitisyon an gen dwa di, on moun ki ayisyano-ameriken, depi manman w a papa w te ayisyen, ou ka vin kandida a la prezidans. Ou gen dwa vin wè yon prezidan soti nan dyaspora a, li vin prezidan, ebyen li rantre ann Ayiti, li vin vòlè menm jan, si nou tout pa konnen se pou nou konbat enpinite, konbat koripsyon an ansanm. Donk se pa yon kesyon de konstitisyon dabò, se mantalite n pou n kwè nan peyi a. E gen de valè sur o nivo de la dyaspora ki ka pèmèt peyi sa avanse. Mwen dakò pou ke de mezi pran klèman si moun sa yo bezwen vin entegre yo, pou yo entegre yo, e sesi san demagoji. Men m vle pou n konprann ke nou la nou menm, nou dakò a chanjman konstitisyon an, men nou pa dakò avèk pou l fèt nenpòt jan, pou se ajanda pèsonèl yon moun li bezwen vini chanje pou l regle koze pa l. Ok, dakò. Donk, e ane 2020 an prèske fini, nou pral antre nan 2021, e nou gentan konnen pozisyon nou la sou kesyon fen manda prezidan an, men jan pawòl la ap pale nan lari a la, sanble ke nou pa lwen pou nou jwenn yon akò politik. Èske nou la li menm li an favè de yon akò politik pou 2021 pou n pa ta tonbe nan twòp pwoblèm? Bon, mwen menm mwen panse ke sa ki enpòtan, fòk o nivo de lopozisyon nou onèt, nou fè prèv d'amour de la patrie. Fò tout moun dakò avèk nou, mwen menm mwen te ankouraje peyi lòk la, m p ap bay manti, paske se peyi lòk la ki t ap pèmèt nou delivre nou anba prezidan Jovenel Moïse ki pa bay rezilta, ki echwe, ki te gen yon bilan negatif. Men fòk lè nou gade nou wè kominote entènasyonal la vrèman soutni prezidan Jovenel Moïse e il est resté au pouvoir. E sa nou konstate, se ke vrèman peyi lòk la fè nou anpil tò. Menm moun ki te dakò avè l tankou mwen menm, nou dakò ke li afebli ankò plis ekonomi anemye ke n te genyen, yon ekonomi pratikman ki pa t gen vi ladan, peyi lòk la te fè l ditò. Donk, mwen admèt ke peyi lòk la, nou pa ka al tonbe nan bagay sa ankò pou anpeche pitit nou al lekòl, pou anpeche timoun yo fonksyone. Donk, mwen te konstate ke pou anpeche ekonomi an mache, donk mwen panse ke nou p ap kapab pran frap sa ankò apati de 7 fevriye 2021 pou peyi a bloke. E gon bagay n ap di, menm si opozisyon an antre yo gen de nèg ki divize, men sa yo nèg yo pa konprann, se pa opozisyon an ki fè peyi lòk, se yon popilasyon ki te bouke, ki te bezwen chanje lavi l, ki t ap goumen. Ke opozisyon lan pwoblèm ou pa, se pou n konprann ke popilasyon an li menm, l ap toujou kapab leve kanpe depi yon bagay fè l mal. E l fè l souvan san ke l pa konn jwenn lòd nan men opozisyon an. Lè yo te monte pri gaz la tèt nèg, popilasyon soti spontanèman nan lari. Donk la, se pa t afè, se pa t afè de lidè politik. Se pou m pwouve nou ke jodi an, se pou nèg yo konprann, m ap di nèg yo, eskize m, se pou pouvwa egzekitif la, e menm nou menm tou de lopozisyon, ann wè kòman n ka evite sa. E pou nou evite sa, mwen dakò pou gon dyalòg, pou gon chita pale ki fèt. E m rete kwè ke prensip akò la, fòk o nivo de lopozisyon, nou jwenn yon akò dabò antre nou. E lè n fin jwenn akò sa antre nou, e sa fè nou menm nou ankouraje yon inisyativ ki fèt nan Jaden Kiskeya avèk Lyonel Trouillon, deklarasyon 21 out lan, kote te gon akò n ap chèche antre tout pati politik ki fin siyen, ki di yo pa kapab ankò. Ebyen, a se moman la, m panse yo pral soumèt prezidan Jovenel Moïse rezilta final la, e li menm tou, l ap chita pou l bay pozisyon pa l. E sou manda l la, li dwe konprann, menm jan manda a te valab pou Youri, pou Cassy, pou Senatus, etsetera, menm jan manda a te valab la, manda a sipoze valab pou li menm tou. Sètadi, lè l te pase a otan konstitisyonèl, 7 fevriye 2021, konstitisyonèlman, li dwe dakò ke se lè sa l rive, piske se eleksyon lan te kòmanse tan an 2016, li fini an 2021, 2016 sò 2021. Donk, m rete kwè ke si se pa sa, nou kab chache pou n jwenn on konsensis antre nou, on tèt ansanm, pou n wè kòman nou ka jwenn on rezilta final ki dwe retire peyi a nan enstabilite sa a, nan kè sote sa a, nan dodinay sa a, ki p ap janm pèmèt ekonomi nou an avanse. Aprè konsensis sa ant opozisyon an, donk ou an favè de yon chita pale avèk egzekitif la pou n kapab jwenn yon akò? Nou menm, nou pwone la revolisyon dous anndan nou la. Donk, sa vle di, nou toujou, nou klè, nou dakò. Nou dakò, men sèlman nou konnen, zanmi yo bay pou prezidan Jovenel Moïse lan, li di w pawòl la, li di w wi jodi, demen se non. Se pou kominote entènasyonal la konprann ke c'est le manque de confiance. Il faut restaurer cette confiance. Gen de siyo klè pou prezidan Jovenel Moïse voye, pou moun santi sa nou fin diskite avè l la ke l ap respekte l. Pou moun santi tou volonte lakay li pou l fè yon vrè dyalòg. Paske si w wè m di wi m dakò, li t ap yon ti jan irresponsab de ma part kòm dirijan de pati politik, paske nou wè se yon moun ki tèlman woule tout moun nan farin. Li di w wi li pral fè eta jenero, li pral fè dyalòg. Lè w kòmanse fè l avè l, li ba w pawòl. Donk, m rete gade kijan, olye l chache yon konsensis antre lè pati, ou wè kijan l enpoze kareman konsèy konsiltatif pou kesyon konstitisyon ki se yon kesyon dòd nasyonal. Donk, se menm apwòch la, m panse ke se sèt mefyans, se mank de konfyans ki kapab fè ke nou trè ezitan. Men du moman qu'il voye des signaux clairs de restauration de cette confiance, an palan de kesyon prizonye politik, gon bann grann antreprenè nan sektè prive a, depi l pa dakò avèk yo, ou wè l ap pouchase yo, nou wè sa k rive Fanmi Vòb, nou wè sa k rive Boulos, ou wè kijan y ap pouchase yo. Nou wè, se pou l voye des signaux clairs d'apaisement avèk tout moun sa yo, lè sa a n ap gen konfyans pou n wè si peyi a kapab soti nan sa. E m panse se yon bagay ekstrèmman pozitif l ap ye pou li tou. Omwen m ka di se sèl bagay k ap pote yon souffle nouveau a demokrasi nan peyi Dayiti e a stabilite ke nou ap chèche a. Ok. An dènye lye, Doktè Gilles, e ti chire pit sa k genyen nan mitan opozisyon an, kote tout moun ap choute youn sou lòt, senatè Moïse ap choute sou madam Beauzile, e ap choute youn sou lòt. Donk, e kijan w konprann sa, e kijan nou la li menm li konprann tip de konpòteman sa yo? Bon, mwen m rele l tou senpleman se yon mank de matirite politik, se yon mank de lisidite politik, e se yon mank de taktik an politik. Paske ce qui est certain, kòm mwen menm avantaj mwen, mwen renmen foutbòl anpil, donk lè ou sou yon teren, m vle pou nèg yo konprann, gen de jwè ki konn pa zanmi, gen de jwè ou wè ki ap ki nan bon chire pit nan lavi, sètadi dans le vestiaire, dans les vestiaires oubyen dans la vie courante, men kanmenm kon nèg yo sou teren yo se 11 jwè, yo rann yo kont se pou ekip la genyen, ebyen yo reziye yo, yo bay pas la antre yo, ou wè lòt la pase yon asis a lòt la epi l fè gòl la. Sa rive tout tan, menm nan ekip baskètbòl ke m renmen anpil tou, ou konprann, ebyen pou gade pou wè, m pral pale w pi klè, gade kijan Lakers chanpyon ane sa, se paske Rajon Rondo Li di LeBron James sispann rele sou ti jwè yo, mete yo an konfyans, lè yo fè yon fot, pa rele sou yo. Rajon Rondo wi, ki pa tèlman an plèn fòm piske laj la gentan monte sou li, men li fè, li chache yon koyezyon nan ekip la, epi LeBron sispann rele sou ti jwè yo, y ap di ti jwè yo, jèn jwè yo, ebyen ou wè kouman Lakers arive chanpyon, paske mayonèz la pran, se pou le byen kolektif. Ebyen, sa k rive ti mesyedam opozisyon yo, se paske yo genlè pa renmen foutbòl a baskètbòl. Men m se yon gran fan de la NBA, m ka di w se egzakteman sa yo pa konprann. Yo pa konnen ke gen moun ki mete zinzani nan mitan yo, yo divize yo, yo eklate yo, epi yo menm kòm kreten, yo antre nan lojik ap choute sou lòt. Menm si w te gen yon pwoblèm a nèg la, menm si entèl te konn tèl nèg te pran kòb, tèl moun pa t pran kòb, nan moman kote w bezwen konpak, apre ou te ka rezoud pwoblèm ou, se pa moman sa sou laplas piblik pou al reyaji konsa. Mwen menm, lan nou la, e nou la mande yo klèman pou yo kanpe sou atitid sa, pou yo chèche amoni an, pou yo kapab yon ekip, e erezman, se pa yo sèlman k opozisyon, yo dwe konprann sa tou, ebyen nou panse gen dòt sektè de lopozisyon k ap fè yo konprann sa, pou n kreye cette cohésion et cette proposition unitaire ke nou la ap pote sou do l, e se sa fè mwen di yo, ankouraje okontrè inisyativ 21 out ke Lyonel Trouillot e gwoup sosyal li a, RADI, e dòt pati politik te pran, ebyen nou panse inisyativ sa a, se pou n pote boure dèyè l, pou n wè si n ka ofri kominote entènasyonal la yon altènativ vyab. E toutotan kominote entènasyonal la pa wè nou prezante yon altènativ initè e vyab, m garanti nou, li ap kontan tou, Jovenel ap kontan, epi nèg yo ap adelante, y ap pike devan, epi nou menm pèp ayisyen, n ap toujou tonbe nan sa ke n ye la, e demokrasi an, se yon rèv l ap ye, se yon itopi, si n pa fè tèt ansanm sa ki ekstrèmeman enpòtan. Dakò. Vwala, medam e mesye, se te yon chita koze avèk Doktè Louis Gérald Gilles, ansyen senatè ki jounen jodi a gen yon estrikti politik ki ke li alatèt li ki rele Nou La. E si nou ta renmen konn plis sou Nou La, donk nou ka toujou vizite sit wèb e Nou La, e m panse tou ke nou la sou Facebook avèk sou Twitter tou. Donk, Doktè Gilles, sa te fè m plezi anpil pou m te chita pale ansanm avèk ou. M espere se pa yon dènye fwa. M espere se pa yon dènye fwa. E ou lan yon eta ke patikilyèman mwen menm m renmen anpil, Maryland, piske mwen vin la trè trè souvan, trè trè menm, depi dè dè dèzane. Se yon kote ki trè bèl e mwen renmen l, e se yon kote ki pwòp, se yon kote ki toujou fè m ap di gade kijan Maryland yon kote ki pwòp konsa, poukisa Ayiti pa m nan pa ka pwòp? Menm jan mwen menm mwen wè l la, gen anpil dirijan ki wè jan eta yo pwòp, m pa wè poukisa nou viv nou menm yon leta fatra konsa. Se paske leta a pa vle egziste antanke nasyon. Donk, mwen panse ke Maryland, m salye fanmi m ki ladan, sè m ke m renmen anpil, e mwen, e bòfrè m tou, ki se yon Ameriken, Bruce Campbell, eskize m, m pa vle site non, m salye yo. Merci beaucoup, cher ami, e Radio Télé Atlantique de Maryland, mwen salye nou e mwen espere ke trè pwochènman m ap gen chans ankò debat ansanm avèk nou. Merci, Doktè Gilles. À la prochaine. Merci. Sa ki kache k pran pay mouye, pran yon pise k poko seche, pa fè dife pou fè manje. Touse sa yo ka fè n touse, si n wè lan figi n dlo koule, se pa kriye n ape kriye. Nou s on lakonsyans ki kanpe, ki kache, k ap analize, van lafimen k vle mechanste. Lafimen di m lan ki zòrèy ou tande. Lafimen se mètrès kay ki kòmande. Lafimen pa kite la pèsonn fache, pou l ouvè pòt la pou li fout fòse w ale. La pèsonn kanzo plizyè fwa, l al sou lèlye an de twa pa, sou bitasyon pa l li sèl wa. Pa ti ougan tankou li ka, ti Jan Mari, ti Nikola, ki ta kap fè l mache o pa. La pèsonn konn sa sa vle di, lavi k detri pou bay lavi, pa ka pèdi sa pa.